Nou pa pale anyen ankò. Yon pwogram nan pitit Remo. Wouch. Prale. Prale tande. Sa m pral fè nan pwogram nan? Lè n ap pale de bagay sa yo pa mete m ladan l. Ah. Kilè w te fon konsa? Podyab. Papa p ap kite w ale. Papa li ka kite ale. Menm si papa m t ap kite m ale, sa m pral fè? Ok, kite sa. Kòman jounen lekòl la te ye pou nou? Ah, lekòl la te byen pou mwen, mwen. Mwen m kouche m kouche tèt mwen paske pwofesè ap rabla nan tèt mwen mwen menm. Wi, m konnen e sa sèlman n t ap di paske nou pa janm al fè anyen lekòl. Lè n al lekòl la, e pale anpil, joure avèk lòt elèv, fè zen, e sa sèlman nou vo. Sa n ap di la? Kilè manzè te fon konsa? Bon, wè mwen menm, si wè m vin la avè nou, nou pa benyen panse pou lòt bagay. Paske solèy la cho, e bò lakay mwen nou prale ki fè m al ansanm avè nou. Kiyès ki di w mache avè nou? Ann ale kite l tande. Ti fi fidèl. Sa sèlman n vo. Bann pès. Ah ah Chacha bon kote li te ye la kote jwenn sa li met nan jel la. Linèt la tou. Oh li bon wi li bon wi li bon wi. Atè li ranmase wi. Oh li bon wi. Ou te ba kòchon manje? Wi m te ba li wi. Pito m desann boo pa m pa jwenn manje devan kòchon. E koute pou wè nou e vre. Depi maten lòt la li lekòl li pa janm vini. M pa lo, m te tou Sa toujou ap radote. Visye. Ebyen pantalon sa fòm chanje l pou ou wi genlè fè twòp zan. Bonswa papa. Ah bonswa wi. Ou resi lage w? Kòman w fè fè ti bouch ou fennen konsa? Solèy la m fatige. Ah ou fatige vre. Ay gad sou tab la non. Wap jwenn m kite 3 patat. Zòrèy la fèk vini tou wi, manje 2 epi kite youn pou li. Patat, humm patat chòch la m pa. Li twòp, mwen menm se latè m plante wi, se latè m pwodi wi. Ah ah ou pa ka manje ay tire inifòm nan sou ou epi al etidye. An mi deplase devan m nan. Ou ta manje poul a diri. Wòch nan dlo, e pa konn doulè wòch nan solèy. Mwen menm malere m ye. Depi lè m te jenn m pa t konn vòlè. E pa kounya la moun pral vin fè m antre nan vòlè. E ben m ben wi. Ou twò ben. Cuando un verbo es regular no clase. Ey, kanpe la demwazèl. La yon savann li ye? A kilè w vin lekòl la? M ret lwen wi mèt. Ou ret lwen wi mèt. Gade m ba w chans lan pa fè sa ankò. Mèt al chita. Mèsi. Apa nou ret chita? Bonswa mesye Sansè. Kòman nou ye? Nou byen wi. Mettez-vous. Mèsi. Donk, nou ka konstate, apremidi a m avèk yon gwo nèg, se prezidan chinwa. Se li menm ki kore vizyon lekòl la. N ap fè plas avèk pwofesè a, se li menm ki va entwodui chinwa a pou nou menm. Pwofesè. E jan Sansè a sot di nou la a, se prezidan chinwa ki ansanm avè nou. E li gen anpil bagay nan ajannda l pou nou. Se sa k fè nou pral prezante l jodi a, e li menm li va di nou kisa l gen pou nou. Li salye nou trè fò.